Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi ankò mwen retounen pou yon lòt videyo. Nou konnen ke anemi li se yon malèz ki pa respekte oken moun. Ebyen nan videyo sa nou pote pou ou yon remontan ki ap ede ou si ou ta anemi oubyen si ou ta santi ou fèb. Pou nou fè remontan sa mwen pral prezante nou rapidman bagay ke nou ap bezwen pou nou prepare li. Nou ap bezwen yon bèl grenn bètrav. Nou konnen bètrav li se yon fwi ki gen anpil vitamin, li ap ede nou pou nou ogmante globil wouj nou. Nou ap bezwen tou 2 grenn fig. An premye lye nou konnen dabò fòk nou ijyenize fwi yo. Donk nan ka pa m nan mwen gentan lave bètrav mwen an. Kounya la mwen ap sèlman koupe e tèt la. Nou pa bezwen kale li, il sifi ke nou byen lave li. Epi aprè sa, sa ke mwen pral fè, mwen pral rache li, mwen ap mete li nan blendè a. Anpil anpil fwa gen kèk moun ki konn santi yo gen tèt vire oubyen yo genyen de tèt fè mal ki pa janm pase. Ebyen dèfwa se konn yon anemi ki konn koz sa. Kounya la mwen fin rache bètrav la, mwen pral fè menm pwosesis la pou fig yo. Mwen ap kale fig yo epi aprè mwen ap rache yo an ti mòso, mwen ap ajoute yo nan blendè a tou sou bètrav la. E fèy sa li menm ke nou ap gade la, li se fèy chou vè. Mwen gentan lave li byen lave, kounya la mwen pral rache li tou pou mwen ajoute nan ji mwen an tou oubyen nan remontan mwen an ke mwen ap prepare a. Epi sa li menm li se dlo, paske se avèk dlo mwen pral blende yo. Mwen ap ajoute dlo a ladan li, epi aprè sa mwen ap kite li blende. Yon lòt bagay ki enpòtan, anpil moun panse depi yo di anemi, yo gen tandans a wè medam yo sèlman. Ebyen anemi an li se yon maladi ki pa respekte oken moun. Anpil fwa nou konn wè mesye yo konn santi yo pa byen, sitou pou mesye ki ap pèdi dòmi yo, ebyen se konn anemi ki konn koz yo konn pa byen. Donk, li trè enpòtan pou nou rete veyatif, pou nou veye sou sante nou, mesye yo. Kounya la nou kapab wè la mwen gentan fin blende engredyan mwen yo, kounya mwen ap koule li. Mwen gentan fin koule li, nou kapab wè la remontan li gentan prè. Ou kapab fè remontan sa chak 2 a 3 fwa pa semèn. E pou medam yo, li trè enpòtan pou nou ta bwè yon remontan chak lè nou fin genyen sik manstriyèl nou, oubyen an bon kreyòl, chak lè nou fin genyen règ nou. Lè w ap blende li, evite pou pa mete twòp dlo ladan li pou li kapab yon ti jan epè lè ou fin blende li, ou fin koule li pou l kapab yon ti jan epè. E remontan sa tou, li se yon remontan ki trè trè bon. Timoun kapab bwè li e granmoun kapab bwè li tou. Nan plas fèy chou a, si ou pa jwenn li, ou kapab mete epina, ou kapab ranplase li pa epina. Kòm nou konnen l deja, se toujou avèk yon plezi pou m pataje ti resèt sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab resevwa tout lòt videyo mwen yo. E pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se te yon plezi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.